Bonjou, bonswa tout moun. Nan moman sa ke n ap pale la a, se yon moman kote ke dirijan yo nan peyi Meksik, y ap fè fas avèk gwo kantite migran ilegal k ap rive jwenn yo nan divès vil fwontalyè nan peyi an. Donk, byenveni sou chanèl Jean Philby a pou yon lòt videyo denfòmasyon. Nan videyo sa a, nou pral pataje avèk ou kèk pwen esansyèl k ap domine aktyalite a, sitou e ki gen rapò avèk imigran yo k ap pran direksyon Meksik nan lide pou yo kapab rantre nan peyi yo swete al viv lan ki se Etazini Damerik. Kòm nou konnen la se yon lòt bagay, yon lòt reyalite e ou gen plis posiblite pou reyalize tout sa ke ou te swete reyalize nan lavi w. Donk se nan optik sa divès imigran ki soti enpe patou nan mond lan ap chèche rantre nan peyi Etazini, men an pasan pa Meksik, kòm nou konnen Meksik gen anpil, anpil fwontyè avèk Etazini. Donk pa neglije kite yon like anba videyo sa, e abòne ak chanèl la si ou pako fè sa, e aktive klòch notifikasyon an pou kapab toujou jwenn yon notifikasyon sou aparèy w ap gade videyo a. E pa neglije tou pataje videyo sa, kòmante nan espas lan. Kèlkeswa kote w ap gade videyo sa, sou YouTube, e abòne si ou pako fè sa, e Facebook, like paj lan, kite yon kòmantè pou ankouraje travay la, e TikTok, e de menm, pa neglije abòne. Nou renmen w anpil. Nan Meksik, yo idantifye anpil imigran, e ankò jodi an, paske se toujou menm bagay la, ajan INM yo, e ajan INM yo kontinye ap idantifye, ap arete imigran e divès nasyon e k ap rantre nan peyi Meksik, nan lide pou yo kapab jwenn fwontyè Etazini genyen avèk Meksik yo, pou yo wè kòman yo te kapab al tante chans yo, al nan peyi Tonton Sam nan pou yo kapab al chèche lavi. Nou konnen gen gwo deba k ap fèt sou kesyon imigrasyon, sou kesyon tit 42 an tou, e gen anpil pale la, men Joe Biden, tou, li toujou fè kwè ke l ap travay darachpye yon fason pou ke l kapab jwenn abilite pou l wè si l te kapab mete fen avèk kesyon tit 42 an ki fasilite yo depòte imigran e yo de fason imedyat, e si yo ta jwenn yo sou fwontyè sid yo. Donk, pou yo ap gade kantite imigran k ap rive sou tèritwa Meksik lan nan lide pou yo kapab rive jwenn fwontyè yo. E m kwè sa pral fè gwo pale anpil, paske imigran yo pa janm sispann rive sou tèritwa Meksik lan, k ap soti enpe patou nan mond lan pou yo kapab al chèche e rantre nan peyi Etazini. Donk, se ti enfòmasyon sa ke n te pase ba ou sou chanèl la. Rete konekte. N ap wè pou yon lòt videyo. Babay tout moun.